De pwovèb kreyòl ki enspire, si w kontinye itilize yo, y ap genyen gwo enpak sou lavi w. E pou ranplase yo, mwen pote de lòt k ap ede w pi fò, pi rezistan e pi fyè de ou. De pwovèb ki enspire yo se, premye a, Kwoke djakout ou kote men w ka rive. Dezyèm nan se achte manje w ka kwit. Avan menm mwen ba w pa kisa yo ranplase, ban m ba w poukisa yo konsidere yo kòm ekspire. Kòmanse avèk premye a. Kwoke valiz ou kote men w ka rive. Si se kote men w ka rive ou kwoke valiz ou, ou p ap janm fè efò. E si w pa fè efò, ou p ap janm reyisi. Olye de sa, si w vle avanse, ann di pito, si m kwoke valiz la, m ap jwenn yon fason kanmenm pou m dekwoke l. Ou ka wè diferans lan parèt minim, men li gen yon gwo konsekans sou lavi nou. Paske dèfwa, pifò bagay ki bloke nou nan vi a, se jis yon ti kwayans. Yon kwayans ke nou genyen epi li fè nou kanpe nan vi a. Imedyatman, mwen gentan konnen ke si m kwoke valiz la, m ap jwenn yon fason kanmenm pou m dekwoke l, paske se mwen ki kwoke l. La, mwen gentan motive yon lòt fason. Sa m vle reyalize a, m ap eseye kanmenm. Depi m kòmanse l, mwen ap jwenn yon bout avè l. M ap jwenn rezilta pozitif ke m ap chache ki kapab fè vi m gen yon chanjman. An nou pran yon egzanp, si sèlman se kote men m ka rive, mwen kwoke valiz mwen, mwen p ap janm bezwen yon nechèl. Mwen p ap janm fabrike yon nechèl pou m monte. Men si m kwoke l yon kote, men m pa ka rive, m ap fòse, m ap efòse m paske se mwen ki te kwoke l, m ap dekwoke l. Alò, an un mot, si m kwoke valiz la, se ke men m rive. M achte manje w ka kwit. Sa vin fè ou fèmen nan ou menm. Sa vin fè ke ou s on moun ki rete la ou pa aprann anyen ankò. Ou pa fè okenn pwogrè. Se kòmsi w kondane kote w ye a, se la w dwe ye. Men non, ou kapab avanse. Olye de di ke achte manje w ka kwit, di pito m ap achte manje mwen anvi konn kwit. E konsa, ou pral mande konsèy, w ap chache, paske teknoloji a tèlman ap avanse, w ap kapab kwit manje sa ou anvi konn kwit la. Alò zanmi, tout sa pou m di w, se de seri de pwovèb ki reyalize nan vi nòmal nou. Ebyen, si w chanje pwovèb sa yo, imedyatman ou gen yon bagay ou anvi fè, w ap fè l epi w ap chache avanse. Se pa sèlman sa w konn fè deja pou w fè, men eseye fè sa w poko konn fè, sa w anvi fè a, epi w ap aprann. Se te zanmi pa w, Fritson. Pa bliye, si w anvi kontinye sou menm rit sa, si w toujou bezwen konsèy pou avanse nan lavi a, abòne epi chak lè n lage yon videyo w ap jwenn li an premye. Tchaw! Epi slogan pa nou se tout sa ki envante anvan l te sou fòm sa l ye a, li te nan tèt anvan. Sa vle di se yon panse l te ye. Alò zanmi m, pa neglije panse e pase alaksyon. Mwen renmen w anpil.